Shit man. Chak fwa m gen madanm nan kay la, m ap fè goumen sa kache mwen. E sa k pase la menm, m pa gen anyen nan kay la menm. Tout bagay m pran anndan la, y ap disparèt m pa konn jan pase la. E fò m gen yon solisyon kanmenm wi frè. Ok, m gen yon plan. Mwen atije sa, papa m te montre m yon bagay, m te tou mache ak tout afè m la nèt. M ap jere sa la. Ke fò m kenbe moun sa k ap pran bagay anndan la nan ti ji sa. Papa m te montre m yon bagay. Bon, kòm m sonje priyè a mezanmi. Kòm m sonje priyè a. Bondye ki t anonse, Seyè. Fò m jwenn moun sa k ap manje bagay yo anndan. Fò m jwenn moun sa. Se pou moun nan vini la pou l pa ka pale. Men m tonbe endispoze. Malade an chibala, chibala. Fò m jwenn li la. La m ap kite, m p ap manyen ankò. Kite la. Kanpe. Fò m jwenn yon solisyon ak moun sa. Kite la. M p ap manyen. Rantre anndan. Kite la. Fò m jwenn yon solisyon. Fèmen. Pase. Misye li mache gagote bagay paran m voye yo epi l ap di yo y ap pèdi. Men kote ki gen yon rès bagay. Tonè kabrit m fot chita papa. M fatige depi maten m nan mache la. Tonè kabrit m fot ti bagay la di papa. Men bagay yo byen bon ap kite w gate. Met bagay yo anndan la. Fò m jwenn yon solisyon kounya pou nou bay anndan. Kèt men! Sa kman nan bay sa? Waw! Freo! Sa misye dwe gen la? Kès ki pran nan bay sa? Ou panse misye pran non? Freo sa w gen la menm? Sa w genyen? Sa w genyen bro? Ak misye? Hey! Mele! Shit man! Jan m renmen misye man! Shit! Men misye tou gon jan voras nan li tou wi baz. Ou voras tou frè. Adamay bon. Si misye mouri li mouri mouri ya antere la kite voras manje yo a ret anndan kay la.